Gon videyo k ap sikile, on ti dam te wè nan Mackenson ki t ap pale, t ap di ke tonton, tonton, bagay la fè l anvi, men bagay la ap soti, l ap soti. Sa vrèman fè m mal. Ok, etanke yon moun m ap travay nan sante. So, sa fè m mal, ou konprann? E mwen anpil moun ap ba l fawouch. Pa bliye ou menm ki poko fè timoun, ou kapab fè yon timoun avèk yon defòmasyon, ou konprann sa m di w, ki pli mal ke pa l la. Se pa yon bagay li genyen kounye a. Petèt manman l te gen dwa pa t konnen pou te fè wè yon jinekològ, ou konprann, ki pou ta fè rediksyon pou li. Ki pwoblèm, ki sa k bay ti dam nan pwoblèm nan? Kèlkeswa fi ou ye ni gason, depi se fi ou gason ou ye, pou fè bagay, fò w gen anvi pou fè l. E anvi sa a, fò w gen yon bòn sikilasyon. Fò sikilasyon vrèman pafèt, mes amours. Ok? Nan ka ti dam nan li menm, klitoris li afekte, se tankou se yon bagay ki anfle. E pa tankou non, li anfle, klitoris li anfle. So venn ki pote sikilasyon sa yo bay tout vajen ti dam nan, ok? Klitoris la pou l ap fè tankou fi lè nou wè e chouchout gason l ap fè mikmwak mikmwat l ap bat e konn rèd tou, ou konprann? Pa l la li menm sikilasyon pa l la vin fèt pli rapid, venn sa yo, m te ka konpare ka tifi a avèk yon moun ki fè anevrism, dilatation des veines et des artères. So si venn ki pote san sa pou sikilasyon kapab fèt pou tifi an gen anvi, si yo dilate, l ap pwopaje plis san, ok, l ap vin koz enflamasyon o nivo klitoris ti dam nan, lè konsa l ap vin ba li anvi tout tan l pa jwenn yon bagay pou l pase l se yon manch pilon, li p ap santi l nòmal. Fò nou pa ri li guys. Ok. So, ki tretman li te kapab fè nan ka sa avan l al wè yon jinekològ pou l gade si l te kapab fè yon sòt de rediksyon, li pral e aplike sa ke yo rele vazokonstriksyon. Kisa m vle di pa vazokonstriksyon? Vazokonstriksyon se kote ke nou pa vle venn nan dilate, nou pral gade pou nou wè èske venn klitoris ti dam sa kapab vin ratresi, bon jan kreyòl la vin ratresi. Si l vin ratresi, so san pral sikile menm jan avèk tout fi, li p ap gen anvi sa depase limit. Èske nou konprann? So, l ap kapab itilize chak 2 zè de tan yon mòso glas, mete l nan yon twal ki pwòp, l ap rete nan yon kwen l ka fè l de 30 a 45 minit, l ap tanponnen klitoris lan. Lè l ap tanponnen klitoris lan, li pral fè sa ke mwen di, li pral wè si l ka ratresi li, paske se enflamasyon li ye, li dilate. Vwala le mo. Se menm jan avèk an seri de fi, lè fi an kòmanse antre nan laj, nou vin pa kapab vrèman kenbe pipi, pipi sou nou, ou konprann, vesi a kòmanse dilate, se sa k pase l. Men li menm li gen defòmasyon depi l fèt, lè l ti bebe. E sa k fè m toujou wè granmoun andeyò lè yo gen tifi, yo fè ti bebe tifi, yo toujou ap chofe e ti bouboun nan, m wè m toujou ap fèmen ti pòch bouboun nan, yo toujou ap di bagay pou ti kè militon timoun nan pa vin soti deyò. M toujou wè e yo toujou fè sa e lakay mwen. Ou konprann sa m di w, nan peyi m. So, se tretman sa l kapab fè avan pou le moman epi l al wè yon jinekològ pou yo gade si yo kapab fè rediksyon koupe ladan l. Bye bye guys, non pa m se Miss Rena. So, n a tande vwa sa nan lòt videyo guys. So, se te Miss Rena, ou menm ki t ap gade videyo sa, pataje videyo an. Ou menm si w ta gen yon timoun konsa tou, so al wè yon jinekològ ansanm avèk li. Epi toujou fè timoun sa mete ti kilòt ki byen, byen kenbe bouboun ni pou l pa rete ouvè griyen. Ou konprann sa m di w? So, pa bezwen nan fè vwazinaj konnen sitiyasyon timoun nan. pou yo pa ba l fa wouj ki ka menm koz li touye tèt li. So, bye bye guys, love you. Take.